E m sonje m ba misye yon ti frap. Misye di, ah, mwen menm, m pa p antre nan lojik sa non, Rockstar, misye k ap mennen. E nou jwe tout moun, nou jwe Wendy, e pou nèg k ap pale, oh, Jimmy Danger. Oh wi, ou pè moun. Non, nou pa pè ankenn nèg isi, mesye. Pa ankenn nèg m pè. E pa ankenn nèg nou pè nan vil sa la. Nèg yo se menm moun avè nou. Pitit sòyèt, pitit machann manje, pitit machann menm jan avè nou. Mwen menm tou m se yon pitit machann. E mwen menm tou, m pa vin la gen foli, e wi, m goumen, m met tèt mwen nan nivo sa. M pap vin la a, depi yon nèg ki gen talan, m ap jwe w. M redi nou sa ankò. M redi nou sa ankò. E Bob Kayou e pa nèg m gen pwoblèm avè l. Men misye gon foli frekan. E lè w son ti, lè w son nèg k ap pase krèm sou w, ou pa sou anyen ou gen foli frekan. E modèl frekan sa m wè Bob Kayou genyen la, fòk misye nan yon nivo. Ou gen kòb nan men w, ou pa viv de moun, ou p ap mande moun. Men depi w son nèg, Bob Kayou fè vi l ap mande moun minit. Ti vakabon chen sal sa, ki gen foli frekan, o wi m ap bat Jimmy Danger, kote m jwenn misye m ap bat misye. M t ap jwe misye, m t ap ede misye, m sipòte misye. Bob Kayou son pòv ki pa sou anyen. Yo janm jwe Bob Kayou? Bob Kayou fè yon live la, lè peyi a te bloke a la. E live ki pi sal wi ki fèt sou rezo a. E live Bob Kayou a ki pi sal. E l sal li pa menm gon bon rad sou li. Gad Bob Kayou pa menm gon bon rad sou li, yon ekip vye Air Jordan fini nan pye misye yo fè misye kado. Kot ou gen foot locker an Ayiti? Ou ka antre w achte tenis? Ou son ti vakabon, ou pa sou anyen ou gen foli frekan. Ou gon vye machin, ou gon vye Suzuki 74 e kado yo fè w kado l. San gaz, san esi, w ap pran pann gaz nan mitan lari Petyonvil. Kounye a w gen foli atake Jimmy Danger. Pandan bay m sou bò w. Bon, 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 ou wè nèg ki te pi gwo pase w yo obeyi. Nèg gen foli frekan di, ay Rockstar mwen, m poze. Si w te poze, ou te di, ou wè kòmsi, ou wè si w te ekri m, ou te di Rockstar, ann bay mwen yon flannè ye, ann fè bay yon flannè. E m bezwen ti sipò a nan men w. M t ap jere w. Men lè w gen foli frekan, w ap vin ekri m kareman, o wi vòlè tanbou, o m ap bat ou depi w vin ann Ayiti. Bon, Bob Kayou, m t ann Ayiti kote w al jwenn mwen. M ap nan Karibe ou m ap nan El Rancho. Bon, Bob Kayou, m ta antre ann Ayiti kote w pral jwenn mwen. M ap nan El Rancho oubyen Karibe. W ap ka antre la yo? Non. Ou se yon nèg ki pi sal, ki gen foli frekan. Kote malere konn frekan? E m di w sa deja wi, Bob Kayou. M ka fè arete w ann Ayiti kòm ti chen sal. E fò n veye Bob Kayou wi, paske madan Bob Kayou gen sida wi. Madan Bob Kayou gen sida. Fò n veye Bob Kayou pou n konnen si Bob Kayou pa gen sida. Paske madan Bob Kayou gen sida nan lakou New York City. Bob Kayou gen dwa gen sida tou wi. Kounye a w ap gade misye, oh fanatik e Wendy yo se yon ekip medyòk. Pandan ou menm ou se medyòk pou tèt ou. Ou pa vann tèt ou pou fè tout moun renmen w. Se fè moun renmen w, se sa l ye nan vi a. E fè moun renmen w. E pa gen foli frekan, ou son pòv ou gen foli frekan. An Ayiti pa gen travay, ou p ap travay. Bob Kayou ki p ap travay. Ou p ap travay, account YouTube ou p ap ba w kòb. Ou pa gen anyen ladan l, ou pa gen kontni, ou pa gen anyen nan YouTube ou. YouTube ki pou ta ba w kòb, ou pa gen anyen nan YouTube. Ou gen foli frekan. Oh, m ap bat Jimmy Danger. E sèl ou gen foli di w ap bat Jimmy Danger? Vin nan inbox mwen, w ap text mwen, oh m ap bat ou depi w vin nan Ayiti. Pandan lè m t ap grandi Petyonvil Bob Kayou, ou te kokorat. Ou t ap lave machin. Lè m t ap jwe boul. Lè m t ap jwe boul Petyonvil, Bob Kayou, ou te kokorat. E machin ou t ap lave an Ayiti. Aya, m di, tande byen men Bob Kayou. Bon Bob Kayou, m ta wè w an Ayiti, m pa fè arete w. M tiye tèt mwen, Bob Kayou. Bob Kayou, m ta kwaze w an Ayiti. Kòm ti chyen sal, ti vakabon. M pa fè arete w an Ayiti. Kòman m gen foli frekan? Ou pa sou anyen ou gen foli frekan? Ou pa sou anyen ou gen foli frekan? Ou son ti chyen sal ki k ap mal dòmi, k ap dòmi sou pinèz, ki gen foli frekan? Ou ap fè, ou monchè m ap bat ou de, e fou ou fou. Ou fin fimen bòz ou anraje. Bob Kayou tout kòm nèt se fent. Antouka, kiyès n ta jwe la? E m poko ap jwe Wendy. N ap fini avèk Wendy. E moun k ap mande Wendy yo la, mete granmoun sou nou e n ap jwe e ki misye rele ankò? M renmen misye anpil wi. Menm si misye tou met anpil fake, ki misye rele ankò? E ki misye rele ankò? Ki misye rele ankò menn? E misye bon hein, misye bon, bon, bon ti rapè wi. Misye tou degaje l wi. E, e, shit, ah, Chache non misye mwen la, lage non misye mwen la. Ok? E la nou t ap antre nan dosye Widiana, Widiana, mwen Widiana se moute sou TikTok, moute sou Facebook, mache pou yon vye malere, yon nèg gen foli 6, oh yo, vye chen sal sa ki gen foli, e kak Topson nan monchè. Y ap pale w de rapè pou nan Topson, k ap dòmi sou sofa ka moun. Kounye a m pral jwe Topson la, mesye gen nèg m pap jwe isi a la. Bon kounye a ou panse m pral jwe Topson k ap dòmi sou sofa ka moun avèk vye bigi, vye bigi, nèg ki rele tèt li Biggy Style, ki pa yon goud nan mounda l, mache lwe machin moun, prete machin moun, fè grimas nan figi moun, ou wè e fatra sa m pral jwe la. Kounye a Biggy Style se yon rapè. Lè m jwe Fantom la, e pa pou achte figi non. Lè m rale Fantom m jwe Fantom la, e pa pou achte figi non. Fantom se yon pòv li ye devan mwen. Lè m jwe Fantom la, e paske misye travay pou rap kreyòl la. E nèg gen plis album wi sou rap kreyòl la. Si n t ap bay respè, nou ka di misye gen tout defo. Men si n ap bay respè Fantom, Fantom nèg gen plis album nan rap kreyòl la. An pale m de bò bann ti rapè tèt anba moun sal e pa sou an gen foli frekan vin a vin an bat Jimmy Danger yo bat mwen mesye an men bat la fasil an m di nou sa klè nenpòt kote m ye sekirite m avè m avan nèg bat mwen w ap bat sekirite m wi Fantom gon bon Rolex Fantom gon bon Rolex pou nèg k ap di Fantom gen Rolex yo Fantom gon bon Rolex. E pa Fantom k achte l. E Bavensky, manadjè misye a, k ba misye yon bèl Rolex. E manadjè misye a gon pakèt bagay l ap bay Fantom. E Fantom merite sa. E Fantom travay pou sa. E pa chans li ye. Fantom pa yon chans. E Fantom travay pou sa. Fantom gon bon Rolex. 35 ou 36 mil dola. Fantom gon Rolex, m redi sa ankò la. Fantom gon Rolex nan men l la k vann, yon Rolex nan men l la k vann 36 mil dola. Bon Rolex sa, e pa fake. M di sa, sa koute m 40 mil dola k nan men m la. M gen 40 mil dola nan men m la. Se manti m ap bay la, mwen vin demanti, mwen m gen tout afè m nèt isi a. Fantom gon bon Rolex, e pa fake. Fantom ka mete l nan plan, lè l benyen bwè kleren l. E Fantom, m di w sa ankò, si w ap mete l nan plan, rele Rockstar, m ap voye kòb pou ou, ban m mete l nan plan pou ou. Paske ou gon bon Rolex nan men w. Si w ap mete l nan plan, fè m konnen. Ay, Fantom gon bon Rolex nan men l. Bon Rolex, Rolex serye. Bon Rolex. E pa fake. E pa vye Rolex Tony Mix. Tony pran vye Rolex nan men l. Tony pran vye Rolex. Rolex Tony an vann 160 dola. Sou Alibaba. Tony Mix gon vye Rolex nan men l la. E sou Alibaba l achte l wi. Ou janm wè kòmsi gade Tony ou janm wè on bon chèn nan kou Tony Mix. Fake chèn wi. Retire mete, achte al nan al nan al nan H&M, achte vye chèn mete nan kou l. Tony Mix pa janm gon bon chèn nan kou l non. A ki kòb nèg yo fè vre monchè? Nèg yo foulay y ap fè. Nèg yo manti y ap bay, fè djòlè pou granmèsi monchè. Si w pa gon manadjè serye tankou Bavensky. Si w pa gon manadjè serye tankou Bavensky. Si w pa gon bon manadjè tankou Bavensky ki rantre nan Rolex. Li pran Rolex pou 36 mil dola pou Fantom. Fantom gen bon Rolex wi m di nou sa klè. Fantom gen bon Rolex nan men l. M pa nan voye monte. Fantom gon bon Rolex nan men l. A mwen k ap pale mesye. Fantom gon bon Rolex nan men l. Fantom gon bon Rolex nan men l. E pa fake. Misye gon bon Rolex. E grenn nèg la nan rap la la ki bon Rolex nan men l. Avè Thompson e fake. Avèk nèg ki rele tèt li, nèg ki rele, vye nèg nou yo k al jwe avèk yon vye Timberland chire nan pye l anndan Amazura, e vye, vye, nou sa pa swen. Avèk vye nèg ki rele tèt li Biggie Style la, misye pa gon bon Rolex nan men l, e fake Rolex. Thompson k ap dòmi sou sofa ka moun, fake Rolex. Nèg ki gon bon Rolex li rele Fantom. Yon grenn bagay, si Fantom bwè kleren, li ka al mete l nan plan, Fantom rele m, si w ap mete l nan plan, m ap voye kòb pou ou. Epi, m konnen m gen kòb sou Rolex la, m ka fè sa, m ka jere sa. M ka jere sa. Men Fantom gon bon Rolex. A mwen k ap pale, mesye. Ok, lè ap mache, fò n ale.